Men demi-dieu a, all day, all day, all day, all day, all day. Gandhi! Sa gen la menm? Bon m di w frè m, ou wè pou yo fè, ou wè m se atis ki gen plis fo paj. Sa vle di m se star ayisyen an. Pi gwo star ayisyen. On moun ou pa dakò l tiye tèt ou. Paske chak jou m leve m al kontwole fo paj brother m sou 49 fo paj. Ou wè sa m ap di w? Sa vle di, si yon nèg p ap mennen, yon nèg pa atis li pa ka gen tout fo paj sa yo. Se paske mwen k ap mennen nèg ap pran props. Ou wè sa m ap di w? Yon nèg ou pa dakò lache pwason tiye tèt ou, mwen ki liye. Depi di all day, nigga. Ok. E n ap kòmanse pa le kòmansman, Bob Kayou, e n ap salye ou, menm jan n ap salye tout moun ki anba live lan. Paske jan e mwen renmen di, gen anpil moun ki vini, e kounye a ou vin konnen Bob Kayou, men e Bob Kayou, se te toujou konsa depi lè m konn Bob Kayou. M ap pale de rap kreyòl, rapcreole.org. E si yon moun ou te konn desann anba nan wout lantèman an, e oubyen ba konsa, w ap, e, se te toujou, Bob Kayou te toujou konsa ke l te ye. So, jounen jodi a, e BOB Kayou, paske anpil moun la, e yo plis ap tann zen sou kisa k te pase, e ant ou menm avèk 47 nan. Ou konprann? Paske, e, selon sa yo di mwen, ou pete kouri, bagay sa yo, ou pè, bagay konsa. Bon m di w Gandhi, ou on demi dieu. Bon m di w Gandhi, m pral fè on ti bagay senp avè w. Ou panse ke on nèg ap sot lakay li pou l al frape pòt on nèg, epi lè nèg la ouvè pòt la pou l pete kouri? Enben, nèg sa gon, nèg sa si l pa fimen, e solèy la yo limen nan mouda l. Bon m di w ma nègre. Mwen menm m sot depi lakay mwen byen detèmine nan maten. M leve m fin benyen bòdè, m di gèt, gon ti pate m te konn manje anba a, epòk m te konn desann kout Fantom nan. M di gon ti pate m te konn manje anba a, ban m al tcheke l. Epi pandan m al tcheke ti pate a bòdè, m wè on ti pitit, m di o bèl tifi vin pale w. Li di o sa pa Bob Kayou, w ap nan blòk ti mesye yo, 4 7 anba, l pral kase djòl ou. M di cheri kote w wè misye la? Li di m wè l nan Epidò a. M di m pral nan mouda misye dwat. M ta yon piti, piti a di non pa ale non Bob. Nèg sa yo papa yo pa gwo, nèg sa yo lach anpil wi papa, nèg sa yo se yon grenn nèg, se 8 nèg pou yon nèg wi baz. M di a, m pa pè, ann ale piti. Epi, fò ta di kòmsi, lè, yo men, m regrèt moun ki filme a pa t pran tout sèn nan. Paske lè m antre a brother, se kòmsi, e bagay Hollywood k ap fèt. M annik antre tout zye nèt sou demi dieu a, y ap gade demi dieu a anfas, epi moun ki te gen valiz sou tab yo pran l yo fè bak, moun ki te gen bagay sou tab yo fè bak. La a m vin fè yon ti krent. M di gèt, èske se yon nèg a zam k anndan an ki pral pete bal nan bouda m? Paske yow, m sot lakay mwen Petyonvil pou m desann nan bouda nèg la nan blòk li bòdè. Ey, m annik rive, lè m gade m wè 3 nèg sou kontwòl lan, nèg yo genlè ap pale avèk yon moun. Epi, menm kote a bòdè, m wè youn nan nèg yo teke 4 7 a ponyèt li. Men m wè ti cheve tonbe. Ou konnen nan met twòp koulè, cheve l tonbe, l tonbe ki fè timè nan tèt. And then, lè m gade m wè tèt misye konsa, m di o sa e 4 7. Epi menm kote a Gandhi, ou konn tanperaman m depi lontan, m toujou dan. Men anpil moun ap pale kaka, m kite yo pase yo konnen, e ou konnen, ou konnen m byen manegre. Kounye a la menm kote a, gen youn nan nèg yo touche misye, epi misye vye, misye di, o sa w vin fè nan blòk mwen menn? Sa w vin fè la menn? Wa w la pa la w? M di misye yo, Ayiti l ye menn. M vin kote m vle. E misye ap avanse, misye ap avanse. Men nan mwen menm, m wè pa gen telefòn anlè, pa gen kamera. M pa t panse gon moun ki t ap filme anyen. Ou konn sa m vin sispèk, pase majorite moun di se buzz n ap fè. M santi se yon moun ki te anndan telefòn li te tou anlè l t ap filme nèg yo k ap achte a. Epi e le moman m vin ouvè pòt la m antre a moun nan tou vire kamera a sou mwen. Epi menm kote a m wè misye ap avanse, misye ap ri. Ou konnen se yon nèg ki toujou ap ri. Misye ap di m yo men nou pa konn la pa baz ou men nou pa do vin la non men. Yo bak. M di yo what up? M di yo Ayiti l ye baz, ki bagay w ap di m nan la? E misye kontinye ap avanse, kle machin nan te nan men goch la m voye l nan dwat la, m fout li goch la anba kou l. Epi, menm kote a, piti m nan te di m pa goumen. Epi menm kote a, nèg misye yo kenbe misye. Pandan misye pral bare sou tab la, nèg yo kenbe misye. Epi mwen menm, piti a tou ouvè pòt la, piti a kouri li rale m nan mayo. Piti a di sòti menn, pa goumen. E sa k fè w wè m sòti deyò an. Lè m sòti deyò a, mwen menm m gentan depoze kle m nan pòch mwen, epi m kenbe. Ou konnen, m tou kanpe sou bwenzeng mwen. Epi se lè sa m wè misye sòti l ap ri, epi m wè sekirite a bay, sekirite a genlè gen rale zam bay. Epi menm kote a menm moute machin mwen, pase lè misye sòti a m wè nenpòt 4 nèg sòti. Piti k avè m nan gentan kouri. Sa vle di m pa pral goumen a 4 nèg anba nan wayòm nèg la, e talè yo fon kout fil yo di a men Kayou ap goumen a, yo t ap, m konn sa nèg yo ta pral fè m. Menm kote a bòdè pran machin mwen m file. Epi move chans pou mwen bòdè, pandan m pran machin mwen file pou m ale, y ap boule 2 machin leta pi devan. Epi menm kote an m di gèt, m tou tounen pou m vin jwenn nèg yo ankò. Epi nan tounen vin jwenn nèg yo, m ap tounen vin jwenn nèg yo, gen yon pakèt lòt machin ki t ap tounen tou, ki t ap vire, men sa k fè m pase nèg yo pa gentan wè se mwen pase. Yow, m tou monte vit mwen tou, nèg yo vin pa idantifye machin mwen an. Epi m pase m ale. Epi apèn m rive lakay lan m fè yon poze, men m pa t vle moun konnen m t al fè sa. Pou yo pa di m anraje, paske pa ka di, Bob Kayo pou leve w sot Petyonvil, epi w annik desann anba w al anmède nèg yo. Kounye a m di, gèt, m pa vle moun konn sa, m just poze. Epi gon patnè k rele James k ap jwe baskèt, li di, Kayou, m wè 4-7 sot fè w kouri. M di, w ap ranse, w ap trip, li di, bon, epi m montre w. M wè Sajès poste, m di, gèt. Men nan videyo a vre, w ap wè se Bob Kayou k kouri. Men moun yo pa wè sa demi Dieu a fè misye nan wayòm ni. Brother, ou konn sèl sa m regrèt, m regrèt pat gon kamera kòmsi pou te moutre w tout sèn nan, pou te moutre w jan demi Dieu a ak. Èske m ka lach? Non, sa k vin pase. Al gad videyo a, w ap wè se mwen k demare, w ap wè se mwen k met yon pye devan m avanse al jwenn epi m tou plonje. Gade byen, moun k ap fè fo sinema yo al gade byen pou nou wè sa k yon demi Dieu. Bon, sa k vin pase, mwen panse ke Epidò la ka gen videyo a. Si m te gen yon moun. Yo, si Epidò a ban mwen, li t ap bon mwen anpil, yo t ap wè lè misye pati sou tab la. Jan m voye l ale a, tankou se kòmsi yon fim li t sovaj. Bagay anraje, ma nigga. Men, kounye a, EBOB Kayou, e, mwen, jan m toujou di w, depi lontan m panse tèt ou pa dwat, sa m pa gen a sòti de la. Non, m pa imen. E, mwen toujou panse. Ou panse tèt ou pa dwat. E se gen anpil moun k ap di ke, m pa konnen si l fim ou pa. Men sèt istwa kòmsi yo di w, Bob Kayo te rete nan DBA a, l ap goumen a nèg DBA, l pa pè, kòmsi, yo, piti ou pa pè. Wi. M mouri deja, m mouri deja, m mouri deja. Nèg yo p ap konprann. M konnen, m rete nan DBA, m rete nan DBA, epi m ap bif a nèg DBA pandan nèg yo ap di m, nou kay ou menn. Nèg sa yo ka vin touye w lakay ou. Yo brother, pandansetan mwen m ap desann al jwenn nèg yo. Ay vòlè, e sa k fè Tricks Mafia te vin zanmi m, m te gen Aki Mafia, m te gen yon pakèt nèg, nèg yo te vin baz mwen baz. Ou wè sa m ap di w? Men m pa t janm te pè bif mwen menm. Mwen bon, ah, gason m ye monchè menn. M fèt gason ma nigga, m fèt a tanperaman sa, e pa kounye a m vin konsa non. Lè m vin wè Ayiti kanpe kòmsi m fèt twò saj pou game nan, m chache demi dieu a m met devan epi m mete èt imen an dèyè. M te toujou yon demi dieu, men m pa t janm afiche l kounye a m vin demi dieu. Pou doulè lòt èt imen k ap vin kanntès mwen, mwen m pa imen mwen menm. La fin du monde nan bounda yo. Yeah, paske m raple m, ou te gon lòt ba, ou te gon lòt slogan ankò, wi, lasyans Lasyans sou sistèm mwen. Ap travay sou sistèm ou. Yeah, m te toujou di lasyans sou sistèm mwen men m pa imen mwen menm. Epi m ret konsa m wè yon pakèt nèg pran pa imen an, y ap fè it avè l. E mwen k te vin a tout slogan sa yo. Bon, jiska prezan, Sniper se youn nan nèg ki toujou di m, Kayou, gen bagay ou di m mete yo an anglè, li menm ki di m yo a bouch li. Li gen bagay ou di, gen yon vès ou fè, m mete l an anglè, m p ap di w kiyès ou pa fè djòlè. Paske misye di m renmen slogan w yo. Depi lontan, e ou konnen Nas Beat se youn nan meyè beatmaker n te genyen depi lontan ki te konn ap ba nou trap, nou pa t menm konn sa k te trap. Paske lè l fè yo, m pa t renmen yo, m di m pa renmen stil de beat sa yo. E de menm tou, w ap pran batant lè mizik sa fèt, m di m pa renmen beat la, paske gen yon gita wòk k ap rele anba l, paske nèg yo t ap travay a Yohann alepòk, Yohann Djodore. Nas Beat epi Ricky Maj, nèg yo te toujou ap itilize yon pakèt bagay. Nèg yo te an avans sou tan pou mwen menm. Paske lè nèg sa yo t ap fè de seri beat Gandye bagay ou te konnen, ou te konn pwojè yo. Pa egzanp, m ap gade gon beat Ricardo Constant fè Ricky Maj, paske gen anpil moun ki pa konn si Ricky Maj se yon beatmaker, e misye te chante, misye konn chante tou, misye rap, misye chante. Misye fè tout bagay nèt, li pran vwa l, li mikse, li chante, bay, ranje. E misye ki fè premye videyo solo kote se yon sèl grenn moun ki nan videyo a. Dayè lè misye fè bagay sa, moun tèlman pale l mal, oh bagay sa, misye te gen yon ti laptop ki fè 3 jou anvan videyo a, ti videyo bon flow a. E anvan l te fini, bagay sa yo. E misye te fè yon beat. E laptop sa papa, e pou nou, tanzantan se pou nou mete yon vantilatè anba mouda l, si e pa sa l ap friz nèt. E videyo anba tant lan edit 3 fwa, chak li rive pou l fini yo pran kouran, bon kaka voye nou rekòmanse. E sa fè videyo anba tant pa t sòti. Bon, moun yo pa konn istwa nou. Nou kòmanse lontan, men chak nèg fon wout. M se sèl nèg ki kenbe wout la e m pa janm devye ma nègre. Ou wè sa m ap di w? M ap travay lontan. Anpil moun ka vin konnen m kounya paske m vin kanpe. Paske ou konprann m di w bagay Gandhi. Majorite nèg ki mete tèt yo dwat pou yo viv nan game nan la w ap wè yo pi souzestime. Lè w pran yon nèg tankou BIC k ap fè bèl grenn mizik, k ap fè yon pakèt travay ekstwòdinè, yo pa bay BIC valè. Pandan lòt kote y ap leve misye wo. Lè w pran yon nèg tankou, nou gen PIC k ap fè yon pakèt bèl mizik menn, misye gen de seri bagay l ap fè brother, ou wè se yon bèl rapè. Blaze gen album la menn, Blaze gen yon album deyò a, E gade, bon, m pa di w yon bagay men m ap tou di l mwen menm se mwen k di l. Yon nèg ou fache nan bounda w. Gandhi, gade Blaze One sòti yon album ki anraje nan vil la la. M poko tande yon mizik jwe sou radyo mwen menm. Sa bon. M ap kontredi tèt mwen. Pandan m t ap kondi avanyè, gen yon stasyon ki t ap fè yon emisyon, li te tou pran yon mizik Blaze One pou l fè entwodiksyon an. Paske Blaze One tèlman pale, misye di bon m tou chwazi kòmanse emisyon konsa. Lè w pran yon nèg tankou Blaze One, nou ta dwe met kouwòn sou tèt li, yon bèl rapè konsa. Fantom sòti yon bèl bout albòm. Poukisa mizik Fantom yo pa kraze Ayiti? Poukisa mizik Blaze One yo pa kraze Ayiti? Ou konn ki mizik k ap kraze Ayiti pou m moutre w kote nou tèt anba? Balon byè. Manzè byen kanpe, manzè gon gwo mouda, balon byè. Ti machann, manzè gon bèl tete, manzè byen kanpe, balon byè. Ou panse yon fanm ki bèl, ki anfòm, ki bagay se yon byè l merite? M konnen nou pap janm elaji kad la pou n ta pale de sa, non. Sa vle di, ou panse mizik sa a, kèlke pa rabese fanm, si w ka di, si w ka Rabese totalman, monchè. Atò, dèske yon fanm anfòm, li gen bèl tete, li gen bèl mouda, li kanpe bò machann ba l yon byè. Apre sa fè l danse ba l. E menm Mwana a fè Mwana mache pou yon towo a. Se menm li menm nèg yo vire sou yon lòt fòm wi. Pandansetan ti medam yo chaje mizik sa a sou telefòn yo, y ap danse, y ap ouvè de bwa yo. De menm lè Tony Mix ap lave bounda yo, lè Tony Mix ap jwe, ou wè tout telefòn anlè, y ap enjoy, ou wè sa m ap di w. Pandansetan BIC gen de mizik ki te ka pote leson moral pou yon pakèt fwaye, kote y ap tire yon pakèt leson k ap itil yo. Nou gon jenès ki devye, nou gon jenès ki pa konn sa k rele mizik, nou gon jenès ki pa bezwen moun tèt dwat, e sa k fè m vin kanpe an demidye pou m fann langèt nou. Paske n pa bay respè. Lè m te kanpe an moun tèt dwat, m t ap fè bèl mizik, fè bèl ti mizik. Gade yon mizik m fè k rele Lèzòm fou. Nou pa janm tande l. Ki gen bagay, ki gen bagay anndan l. Gade yon dènye mizik mwen sòti la m fè pou Bondye ki rele Tout te di. Biblikman, al tande l. De mesaj ekstwòdinè anndan l. Lavi atis, yon mizik ki esplike, yon mizik ki istwa vrè Grandi. M pral nan stidyo, m pa gen kòb, m gen sèlman 15 goud nan pòch mwen, machin nan kanpe m monte l, epi lè m rive moun ap pile m, moun ap gade m, moun ap poze m kesyon, jan m viv li nan kamyonèt la m rive m fristal li konsa mande, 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 e, mande Philippe, mande Defi, mande Dadi, e Dadi ki te pran vwa m, jan m viv li a m annik rive m di misye yo m sot viv yon bagay m ap chante l konsa. Lavi atis. Yo pa yo pat janm banm valè. Yo pat banm valè poukisa? Se paske map chante reyalite m, map chante reyalite yon pakèt lòt atis kap vini, map chante de bagay ki vrè. Wap wè ti jèn yo, yo plis bay moun ka fè ouwi, ouwaw, skouskou, ouwi. Se tenten sa yo yo tande. Lè m jwenn yo, map fann langèt nou. Paske n pa respekte yon demi dye. Map travay twò lontan pou nap vin derespekte yon demi dye. Nou pa respekte m, map fann langèt nou. Ok, e, men, Bob, ou di anpil bagay la ki super enteresan, men on lòt kote, m pa vle rete sou bif la, bif, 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 bif. Non, bif la n voye l de kote paske m gentan gon enstrimantal la, m gon enstrimantal yo voye ban mwen kounya la, m ap met vwa sou li demen, m ap sòti la tout videyo. M pral esplike sa m fè jou a. Freestyle, ou konnen m te di. Ou ekri kounya a? Ekri, on demi dye, m te prete on sèman mwen a G-Bobby, nou te di nèg ki ekri anvan l fèb. G-Bobby mouri m still kenbe, m kenbe pawòl mwen paske sa e frè m, e pi gwo rapè ayisyen. Sa vle di, mwen m te di men m di G-Bobby moun ki ekri anvan. E poutan G-Bobby se yon mafya l te konn ekri, G-Bobby te gen bèl kaye l ki te gen lyrics ladan l, bagay depi lè l te lekòl. Men G-Bobby te ekri mwen pale an fonksyon de sa m konnen. Peryòd mwen nan rap kreyòl pou RG, ou chante sou fanm sa move etc. Mwen potko janm, m pa konnen jan m te konn ekri. Mwen m te konn premye kote m panse paske ou pa konn ekri ki fè w pa janm ekri. Wi, yon lè Gandhi te di e paske misye pa konn li, li pa konn ekri ki fè l pa janm ekri. Ki fè l pa janm ekri, yeah. M te di sa, paske m poko janm wè. Enben jounen jodi a la, Gandhi pandan m ap pale avè w la, avan yè gen yon dam ki ekri m pa bezwen bay non l. Se yon mizik m ap ekri pou li la, li di m li bezwen m ekri yon mizik pou li. M di l ki stil de mizik? Li di, m vle w pale de geto a. M di wi geto a anpil, men kisa m ka di? M ka di yon pakèt bagay de geto a. Li di m vle w di yon jèn gason, pa egzanp ou vize yon jèn gason k ap leve anndan geto a, ki trè pozitif. Pandan gen anpil bagay negatif k ap fèt nan milye pa l lan. Brother, m gentan fè yon bout mizik pou m bay dam nan la, m fè l pou 800 dola. Li ban m 500, m ret 300 nan men l. Pandan m ap pale avè w la la, m tèlman okipe semèn nan la, m poko janm voye l ba li. Kijan w konnen m pral fè l? M pral antre nan studio, m ap lage beat lan, m ap fè refren, m ap mete vwa nòmal tankou se mizik mwen. M p ap double, m p ap fwape, m ap voye l ba li. Apre sa, m pral tande mizik la pou m ekri tèks la, m voye l ba li pou l aprann li pi vit. Yow! Se mwen menm ki di m pap janm ekri pou tèt mwen. Men dezyèm albòm mwen fini la. M ta renmen ba w nimewo maestro a rele l di l èske Kayo poko janm vin nan yon kay oubyen yon telefòn. Paske depi m pa rantre, w ap wè m antre a yon pla ki gen vyann ladan l. W ap wè m antre a yon twa kat koka. Paske m bwè koka anpil. E pa m wè w bwè byè kounya a. Manti lè m ap fè l se prestige m bezwen k rive sou mwen. M toujou gen yon grenn li konn cho nan men m. M ap wè si prestige a anvayi m. Ou konnen nou pa imen nou menm. Bagay debitye n ap regle. E sa m konnen, m konnen w pa t ni bwè ni fimen. M pa fimen, m pa fimen, m pa bwè jiska prezan. Paske lè m bwè de byè, Gandhi, ou wè si m bwè de byè non baz? Lè yo di Kayo poko ale non, fon ti chita pou pa al kraze machin nan. Paske yo, tèt mwen gentan ap vire, m ap pale kaka, m sou bif, m sou tout bagay nèt. Sa vle di m toujou fè efò m kenbe yon grenn byè pou kenbe prestans atis lan. Men kounye a, e B.O.B. kounye a pou m tounen nan, Yo pran kouran wi la. Yo pran kouran nan langèt mwen. Gade yon kaka mesye, nèg pa banm respè kòm yon demi dye non. Rele DH. Talè m, talè m, talè m bat men m fè kouran tounen. Kaka. Yeah. Ann ale byen vit paske m regrèt, m regrèt yo pran kouran. Bon m ale byen vit paske m ta pral di w konsa ke èske w konnen ke le fè ke ou deplase ou sot Petyonvil pou w desann nan baz 4 7. E nan, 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 kijan kote sa rele, e, plas, kijan kote sa rele, nan baz nèg yo, plas Jeremi e la m te ale, nan baz yo. Premyèman, o depa, le fè ke ou ka desann nan, se li, li se yon disrespect. E ou menm tou, ou riske anpil tou, paske si ou nan bif avèk yon nèg, ou ka pran chans pou desann. Pa mande Bondye si nèg la ta gen chèn pou ta sezi chèn li, pou bagay konsa, Bon, ou poko anyen, Gandhi. Ou poko anyen. M ap fin met vwa, m pral fè videyo a nan blòk nèg yo. E bagay New York m ap fè mwen menm. M pral fè videyo a nan blòk nèg yo. E gade, yo p ap konnen non. M ap vini, m choute videyo m. Bon, si m te ka pran yon tek anndan, m achte yon bagay menm. Gèt, mesye. Si m te ka fè sa bwòdè, m rive m achte yon bagay menm pou m fè kòmsi y ap sèvi m, epi m pran tek la san yo pa rann kont, men m p ap ka fè l, y ap kraze m si yo jwenn mwen. Èske ou konnen sa yo se bagay kòmsi, jan m di w la menm, yo pa rasyonèl? Non, pa raje, paske si kounye a ou desann yon bagay rive, paske ou konnen kounye a ou pa, bif la pa yon bif ou menm 4 7. Li pratikman yon bif a tout nèg nan zòn yo, koz si w desann w al fè bagay la nan. Anpil nèg nan zòn yo renmen m. Paske mwen menm jiska prezan m gen yon pakèt frè m anba. M gen Dòti anba e frè m, m gen Fantom e frè m, m gen yon pakèt nèg anba, nèg yo renmen Demi-Dieu a anpil paske m toujou beni nèg sa yo. E nèg sa yo pa anfas mwen. Se yon bif 4 7 Demi-Dieu a li ye, ou wè sa m ap di w, 4 7, daprè sa m aprann 4 7 gentan nan studio pou mwen. E mwen menm m gen yon bit yo fèk voye ban mwen la, m poko tande l. E nèg ki voye l la rèd anpil li rele Daddy on the still. M pa konnen ki jan li ye, Daddy still. Wè Daddy, misye ban m yon bit la, m poko tande l, di m ap pale ak Gandhi aprè sa m pral tande l. M ap tou boule l. Wè si te gen kou la, m t ap tou boule l. An dirèk, live. Eh, ou t ap fè drop li? Ah monchè, mwen sa, m t ap kraze rezo sosyo pou m moutre yo sa k on lejann. M t ap pran, kòm telefòn mwen ap dichaj, paske se yon kana m genyen menn, maten an l tonbe la menn, ekran m manke ale. A di si telefòn mwen te bon, li te ka kenbe chaj, m t ap tou fè yo pase dèlko la, met vwa nòmal devan w nan la w ap gade m. Jan m te fè Anje Demon. Pandan Fantom ap al nan studio, Fantom li menm ti sigarèt li, l ap woule ti sigarèt li, Fantom ap trip, Fantom ap bagay, Demi-Dieu ap bwè koka, l ap bay blag, l ap trip, epi m antre kap koblip, la fin du monde. Konsa m ap di w menn. Se bon voye kouran mwen non, Demi-Dieu a nan fè nwa wi menn. Talè demen se moun yo pral lave mouda m la. Oh, yon ti kouran l pa ka achte. Voye kòb inverter lè konsa. Voye kòb m achte yon 5 batri, oubyen m achte yon ti pano solè, paske se sa m wè tout moun fè kounya. Valerio Canes rive sou mwen. Bon m bon bagay, bon m bon lòt bagay. Frè m. E mwen menm, tout moun konnen youn nan gwoup favori m de tou lè tan l rele U17. Yeah, U17. Kòm mwen se li sa, tout moun konn sa, e te bagay la te fè yon gwo pale anpil, poutèt on lè m te konpare U17 avèk gwo gwoup ki genyen nan BPC yo. Sa vle di ke Bagay sa te fè pale anpil vre. Anpil, anpil pale anpil. 4-7 te ladann. Yeah, e 4-7, 4-7 old school li ye, 4-7 pa yon ti parvenu non papa. Menm lè m nan clash avè l papa, m ap ba l respè li papa. Yeah, m gen anpil respè pou misye paske misye ap frape lontan, misye ap frape lontan, misye pa yon ti egare. E si w ap pale de rap, Bob Kayo, ou pa pè kanpe devan 47, 4-7? As, tankou. All day, nigga. Paske ou konn, èske ou konn 4-7 se yon gwo bout tonton rapè, right? Men Gandhi ban m di w, a kiyès ou t ap pale la? A Topson. Ah, ok. Ann pale de bon rapè, ann pale de bon rapè kounya, ann pale. Kòmsi Topson pa bon rapè? Hein? Topson pa bon rapè? Yo, brother, m pa vin fè pwomosyon pou nèg la, m fè nèg vin parèt, tande frè m. Nan moman e mwen k ap bay frè m la, m pa voye nenpòt nèg anlè. Ann pale. Ann pale de Demi-Dieu a. Yo pran kouran la, ann frape vit, k ap konplik pou m al nan wayòm mwen. Yeah, non, kesyon m poze w la, m mande w èske w pa pè, èske w pa pè, èske w pa pè 47? Ou konn sa m te mande, ou konn sa m te mande nèg yo, yon lè m te di Jeff Carrier, m di Jeff Carrier konsa, baz, ou konn sa pou fè m mwen baz, silvouplè, èske w ka di 4 7, e n ap desann Richannmas, n ap envite medya, tripotay, tout moun nèt, epi m ap vin avèk yon pè gan, misye ap vin ak yon pè gan, epi n ap fè, n ap bay piblik la yon plezi menn, paske, yo menn, ou wè sa m ap di w, paske piblik la poko janm viv sa yo menn, rapè ayisyen plis fè bif nan bouf. M te vle fè l a misye konsa. Monchè 4 7 di, m pa ka goumen non frè m. M fè nwit m ap kase, m ap blaze papa frè m, m ap dòmi ta papa, kote m ka goumen a sovaj sa. M gen nèg ki pou kale l. Men, an menm tan l di sa, gon frè ki te la, frè a di baz, si w fè nèg kale misye Petyonvil fini pou nou wi mesye, l ap yon gwo bif wi pase tout jeneral ki Petyonvil yo renmen misye, tout jeneral anlè yo nèt renmen misye. E nan moman m ap pale avè w la la Gandhi, Gon lo jeneral la papa frèm. Baz polisye petyonvil yo tèlman fil mwen papa. Men m pa pral preche vyolans. Men kounya la se men sa m ap eksplike w. Jiske la paske Ayiti poko prè pou jan de bif sa yo. Etazini kap toujou prè pou fèl paske nou menm nou son ti pla men e peyi e kapital la li piti. Paske m gen dwa ap goumen, m gen dwa sot achte yon manje la a 4 7 m al kwaze, 4 7 kap chache yon bagay la avè m l al kwaze. Peyi a piti nou poko ka fè sa. Sèl sa m ka di Gandhi, Semèn nan la nap jwenn yon bagay kap sòti a tout videyo nan mouda 4 7 map esplike sam fè jou maten an. Ke 47 met grenn nan mouda l pou l reponn mwen. Pase ba yo ann fè yo mizikalman. Ann fè kòb. Ann fè yon jan pou nou pa mouri menm jan avèk patnè k mouri anba a yo bat li a, ke misye rele Soupadelo. Ann fè yon jan pou nou pa mouri pòv menm jan avèk yon pakèt lòt nèg tankou Koupe Kloure. Ann fè yon jan pou nou pa pase menm jan a Ti Pay jounen jodi a ki gen yon bèl vwa dò epi k ap pase mal nan geto a. Paske mwen m vle kòmsi ti machin sa yo fè m kado men dezyèm nan m vle a lajan m pou m achte l ma nègre. M pa ka chita fè bif tèt cho, fè bif tèt cho bagay, ou wè sa m ap di w? Mwen menm jiska prezan m ka goumen men nèg yo pa ka goumen. Ann fè l mizikalman, ou gen ti talan. Ok, men kesyon m, men kesyon m, men kesyon m nan. E kesyon nimewo 1, èske ou panse ke lirikalman ou ka bif avèk 4 7? Oh Gandhi, e kòm si w mande Gandhi, kòm e tout dwa w pou poze kesyon sa paske w se yon jounalis, m respekte l. Men ou pa gen dwa poze kesyon sa. Sa pa fèt papa. Èske w panse kòmsi 4 7 ka bif ak Bob Kayou nan kesyon mizik? Gandhi poutèt sa w fè a m ap ba w respè nan outro a. M ap fout w big up. M ap di w Gandhi! My nigga my flow rest in peace! Demi Dior, dey nigga. Gandhi, ou konn Èske w konn sa se youn. Dezyèmman, beat w ap fin rap sou li a. E èske ou w ap ka mete. Bip mwen anpil cheri. Bip la, e bit la, èske w ap lage l deyò pou nenpòt lòt nèg ki vle monte sou li? Bit la apre sa m ap lage l deyò pou nèg tande l? Atis wè mwen menm? M pa souzestime pèsòn. Wè 4 7, Respè m gen pou misye, m konn misye te nan I 17, e m konn misye son nèg kap frape lontan, misye gen ti talan pa l, misye ka frape. Paske m tande plizyè ti bagay li fè sou pwojè l la, m t al tande l, e gen de ti bagay ki bon, men pa gen prezi, pa gen anyen. Misye sèl rapè k update lè m vle. Ou wè rap ou wè ti jèn y ap fè a la Gandhi m ka fè l. M jis chwazi rete nan liy mwen, paske nou tout pa oblije fè menm liy, li pa hip hop. Paske nou chak son eleman, nou chak ka jwe yon wòl. Ou wè sa m ap di w my nigga? Mwen menm, m chwazi kenbe old school mwen. Men jiska prezan la brother, m son nèg k ap frape rèd, k ap frape ase byen. M fè yon pakèt bèl mizik. Nan kesyon sosyal Ayiti, m bay Blaze One yon pakèt lòt nèg respè. Men al tande sosyal mwen yo. M gon mizik m fè k rele Kidnapin. E, man sa k pase, man di son apèl ankò yon fwa. Yeah, ou di gon mizik ki rele kòman? Lò ti frè m. Kòman mizik la rele? Mizik sa rele Kidnapping, m sòti l nan moman yo t ap kidnape moun, tiye moun. Lè mizik sa sòti, m panse m pral platnòm Ayiti. Ou konn sa yo fè? Se menas m te jwenn. M jwenn anpil nèg k ap menase m, yo di m, an kounye a ou pa jwenn anyen pou chante, bay w ap foure djòl nan politik, w ap pran bal nan mouda w wi. Gandhi m p ap ba w manti, m te fè 2 semèn lakay mwen patnè m ap manje ti pen a manba m, ti bagay mwen kache anndan fèmen pase m te vin pè my nigga. Pase lè nèg di w y ap ba w bal, yow, vil la tèt anba pase mizik sa anraje. Monte sou YouTube kounye a al tande, al fè Bob Kayou officiel. Tou abòne a chanèl la paske m gen bagay k ap vin nan jou yo la. Epi al tande mizik ki rele Bob Kayou Kidnapping. Bèl timoun nou wè ladann yo se pitit mwen ki jwe wòl yo. Ti sè m. Paske tout moun m al pran pou jwe wòl yo, yo di m non yo p ap foure pitit yo nan afè bagay kidnapping, yo p ap foure bagay, se fanmi m mwen pran m fè l. Al tande tèks la pou wè. Atis poko, m pa kwè gen nèg anba a ki ko gen nivo, gen nivo talan sa m gen la. L ap difisil. Si misye gon nèg k ap ekri pou li kanpe anfas mwen ok. Paske m pral kite w ale paske jan w di a e m pa vle pou yo pa vle bay kouran, de midi a pa fè kouran vini. E ou pa talè w fè mirak la, ou fè ou di m wè solèy la leve anvan lè. E tande non e Bobe, m santi ke ki pwoblèm ou gen avèk nèg Rap State? Rap State? M pa gen okenn pwoblèm a Rap State man. Jiska prezan nèg State yo, e pandan m ap di w sa papa, gon piti la dènyeman li di dèske m pale de State la konsa, li voye yon beat ban mwen, misye di m yo met vwa epi l pral touye m sou li. Monchè m fin met vwa maten l voye l ban m tande kè m fè m mal pou piti a, mwen menm m pa t ap sòti mizik sa. Epi gen, monchè ou konn kiyès ki boule m sou yon beat? Depi lè m fèt premye fwa m ap tande yon mizik 3 fwa m wont. Yon piti k Chili a youn ki Etazini, non, youn ki Chili avèk youn ki isi, epi mwen menm, nèg yo voye yon beat ban mwen, nèg yo ban m kòb mwen pou m featuring tout, pou m mete 16 ba. M pran 500 dola ameriken nan men nèg yo pou m met 16 ba pou yo. Aprè anpil plenyen, paske yon lejand mwen ye nan moman e mwen l ye. Depi m sou mizik e gade baz mwen, e view l ye. Epi menm kote a bòdè, maten an nèg yo di m mizik la fini yo voye l ban m tande baz, nèg yo sakaje m sou beat la, m p ap ba w manti. Lè w al tande m, w ap wè Bob Kayou pase, men piti yo dezòd. Pou m byen di w, gen anpil nèg nan state la m bay respè. Lè m di w respè, pa kòmsi m pral di nèg sa fò, non. Tankou nèg tankou Big Fa, ou wè Big Fa baz. Big Fa se yon nèg kòmsi misye inove baz. Misye fè anpil efò paske Big Fa m te konn tande ki konn ap fè rechinya sou beat lan. Kounye a w wè Big Fa kòmsi gen de ti jeu de mots, gen de ti bèl ti punchline. Big Fa se yon nèg k ap jwe a beat. M pa t panse l te gen tout talan sa. M panse yon gwo bebe l te ye sèlman. Li gen ti talan l. Mwen pwoblèm m gen a Topson frè m. Topson se yon nèg li di e li k premye fè rap jwe nan state e li k premye fè rap game nan state. Men lè w te fè l la, kisa w te fè aprè? Èske w fè swivi? E pa fè foto a gwo boutèy nan men w, moute machin moun chita sou kap foto, epi chita fè makak di kòmsi ou se yon gwo bout rapè non Topson. E met grenn nan mouda w pwouve se ou menm ki mèt state la. Jounen jodi a si y ap chwazi nèg nan state papa y ap kouri pran Big Fang anvan w wi papa. Si y ap chwazi nèg state k ap fè rap, k ap fè mouvman, y ap kouri pran Biggie Style ti egare anvan w wi. Eske ou menm ki swivi ou fè pandan wap di ou se Topson se ou ki kòmanse a game a game nan state kisa w fè se poste bèl boutèy poste loubouten poste bèl jean non se pa sa k hip-hop li fè pati hip-hop la tou ou fò vre men fò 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 kreye. Sajès Menm poko janm tande 3 track Topson fè non mwen menm bay mwen menm Topson ap fè ap bat kòl rele anmwe li gen foli bay Topson ou bebe w ye ou poko gen nivo rap nèg yo. Epa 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 Biggie Style ou rele ti egare a? Non, Biggie Style, Biggie Style se yon gwo bebe, li gen ti talan. Li pa gen, Biggie Style pa gen talan, e Big Fag ki gen ti talan. Biggie Style poko gen rap sou li. Biggie Style se yon nèg k ap fè ti biznis. Achte sirèt sa 50 kòb, vann li 15 kòb. Bat pou kòb la monte menn. Paske apre sa w ap bezwen l pou siyen m, paske lòt semèn nan nèg p ap ka siyen m menn. Oh, so si Stona Gang siyen w, e si Biggie Style mande siyen w, e w ap vin nan Stona Gang? Ah pou nèg siyen m la lap di anpil nèg ki gen kòb rive sou mwen deja yo fè bak bon nan moman m pa imen ay m pap pran degoute m pa kontan pou lajan pa bliye timoun petyonvil mwen e m konn wè kot kòb ye m ka pa m pa gen l nan pòch mwen men m konn wè lajan. Ok e kounye an e pou bif avèk e nan tout bif yo paske te gen 4 7 la m kwè te gen bif a Djihad Kiyès ankò te gen lòt bif ankò? Èske nan bif yo gentan scratch deja kòmsi ou ye kòmsi gen de seri nèg ou pa gen pwoblèm avè yo ankò tankou kounya la si Djihad rele w nan telefòn l ap bay bèl love oubyen si w monte nan state la ou wè Djihad w ap ba l bèl love oubyen si Djihad desann nan baz ou. Oh! Atis, pa lonmen non ti popwa sa la tande Djihad son ti masisi, ti popwa. Depi misye antre l ap pran souflèt. Ou wè 4 7 pa fè anyen? M manyen 4 7. Li pa fè anyen non. M al manyen l nan baz li pou m mete l sou men l. Pou m fè l wè bif pa fèt nan studio ankò. Men ou wè misye? Depi misye antre m konnen l nan vil la m ap fout misye 3 souflèt nan machwè l. Ou pa wè l mouri? Èske w pa wè l mouri? Ou janm tande pale de li ankò? Se mwen l t ap itilize pou l te fè bòz, pou l te parèt. Voye ti kòb pou mwen, tanzantan fè ti live avè l, m fè moun wè l. Nan moman se mwen k fèb la, se mwen k demi dieu a, se mwen tout moun anvi fè live avè m. Tout moun rele demi dieu a yo vle. Atis, ou konn kote m wè m vin tounen Jay-Z rap kreyòl? M ale nan yon epidò m bloke l. M al nan yon epidò m bloke l. M desann yon lòt kote m al achte yon ti manje pou m manje. Moun nan blokis ap met telefòn deyò y ap fè foto m. M rive yon kote m move. M ba yon nèg ranje anba machin mwen pou mwen m te gen sipò transmisyon m ki te kraze, m al achte l sou moto, m pa pè pou konnen men m se yon nèg lari m ye. M mete l nan yon chachè m desann ri channmas m al achte afè m ba l ap tire, epi lè m tounen nèg la ap mete l pou mwen gade m wè tout telefòn deyò nèt. Dèske m swe m ap siye figi m a mayo k sou mwen an, epi boksè m parèt, epi kòmsi la, yow, m di chèt mesye! E la m wè m pa imen vre tande men m transfòme men m se yon demi dieu. Ok. Antouka, e Apre sa, nan tout moun ou nan bif avè yo, si yon pwomotè ta deside, li di l ap fè yon toune avè w e sou tout peyi a, e ou menm m pa konnen, ou menm Bob Kayou versus 47, èske ou prè pou fè toune a, ou dimwens ou ta vle se 3 pwogram, youn nou fè, oubyen 2 pwogram nou fè, kijan ou t ap renmen, e pou oubyen yon albòm? Fò m ta met kas. Mesye, gen yon kas pou demi dieu a, paske kesyon yo sòti mal, m bezwen byen reponn. Demen se pou DJ Dooms pa al pran m, li sakaje m. Yeah. E sa m di w, avèk 47, right? Èske si ou prè, si yon pwomotè ta deside fè yon toune ansanm avèk ou, ou di mwens yon sèl grenn pwogram oubyen 2 pwogram, youn nan baz ou, youn nan baz li, oubyen nan yon zòn net, kijan ou t ap konte, kisa ou prè pou fè? Paske 47 open li menm. M renmen kesyon sa a. Fò ta di, fò ta di ou te anndan tèt mwen bòdè. M renmen kesyon. Ou konn kijan m pral reponn ou? Mwen menm men sa m konte, men sa m vle. M ta renmen yon pwomotè fè yon pwogram 4 7 Bob Kayou. Epi, m ta renmen misye jwe tout mizik ki sou mixtape li a. Chak mizik, fò ta fè yon gwo stand, youn anfas lòt. Ou wè sa m ap di w? Misye jwe 2 mizik oubyen l jwe yon mizik, m jwe youn. Ou wè sa m ap di w? Bon, dè, men sa m chwazi fè. Yo envite m nan menm pwogram a 4 7. Nou pa pral bif, fanatik. M ap vini a nèg, misye ap vini a nèg. Nou pa bezwen al goumen. Pa gen kote pou n goumen. N ap mal manje, manje moute tèt nèg. Nou pa ka manje pou n al nan goumen. An nou pa bay tèt nou manti. Goumen an se mwen a 4 7 li ye. Ke m kase dyòl li, m fini. Ba sa pa ka goumen. Sa poko gen pwa. Ou wè sa m ap di w? Men sa l ye. Mwen menm yo t ap fè yon pwogram, yo mete mwen menm a 4 7. M t ap jwe 12 new mizik. 12 new mizik la ki sa l ye? Mwen t ap pran 12 beat. M t ap pran 12 beat orijinal paske fò m mete l sou YouTube mwen apre sa pou yo pa ban m. Ou konnen YouTube mwen monetize. M t ap pran 12 new beat. M monte sou yo, m bay DJ a, epi chak 4 7 fin jwe yon mizik, m t ap fè yon new mizik. New ref, gade, refren fèt, 16 bar, refren, 16 bar. Sèlman m te ka pa ka kontwole, lè 16 bar lan fini, fò beat yo ta make pou m konn lè refren an pral moute. Gandhi w konnen sa, m ka fè l. M t ap fè 12 new mizik pou m moute game nan poko gen pwa m mwen. E Topson di w gason pa ka ap douko, rapè santi kapòt, bagay konsa. W ap douko vre? Ah, sa e limena monchè. Gandhi bon m di w bagay. M se sèl rapè k achte ti savon l pou l sèvi k di l. M achte yon fine wine la m sèvi avè l. Lè m jwenn kawòt la l fè m pi swann toujou. Lè m jwenn kawòt la m woz bòdè. Lè m jwenn myèl la, myèl la fè m yon ti jan klin. Men lè m jwenn kawòt la papa, gade anlè l voye m. Wè sa m ap di w? M se sèl rapè k achte ti savon l pou l benyen pou netwaye po l. Bon m di w yon bagay, yon atis pa ka ap mache ak figi gra. Topson di l ap fout ou souflèt kanmenm wi. Men lè pa mwen ki di l, men ekri nan kòment lan la, misye di konsa nenpòt kote l kraze w l ap fout ou souflèt kanmenm. Topson di kote l jwenn mwen l ap fout mwen souflèt? E fè misye pran yon tikè demen se fè l tcheke m nan 257 la Petyonvil. M rache 2 dan nan dyòl li m fè l al kòb li t ap fè show off yo m fè l al met dan avè l. Gandhi ou pa di nèg yo m son bon boksè? Non, e pandan m di sa, m kwè nan Topson wi. Pa bliye nèg New York, nèg New York la tou. Sak nèg New York la? E nèg Ayiti? An kounya Gandhi ou gentan bliye nèg Ayiti pi rèd. Fè respè w, nou fè game nou, ou poko janm wè nèg Ayiti k ap tire polisye avèk jile pa bal, nou menm n ap tire wòch, n ap tire tout bagay nou do touni. Topson game sa pa game ou. Lè w antre tcheke m Petyonvil, jan n te kwaze nan Sky FM nan kòm e Petyonvil li te ye, kounya di m kote w ye m ap rive. M fonn langèt ou. Oh yeah, sorry. Antouka, e gen anpil bagay ki di, so ou di ke konbyen ou prè pou tounen e 47 lan? On sèl pwogram, 2 pwogram, 3 pwogram? Ah, valè l vle, valè l vle. Ou konn sa, si yo fè 4 pwogram, m ap chanpyon 4 fwa. 4 twofe. M ta fè l, mwen menm m ta fè l. Konbyen kòb ou mande? Ou ta fè l? Gandhi pa di ou ta fè l. Ou konn avantaj ki gen nan vil la? Ou konn avantaj ki gen nan vil la? Peyi a p ap cho pou lontan. Peyi a p ap cho pou lontan. Lapolis se makak y ap fè. Paske si nèg yo t ap manifeste zanmi m p ap ba w manti, nèg yo ta sipoze pale de kòb la k ap desann, epi tout bagay nèt rete nan nivo l te ye a. Kamyonèt toujou 5 dola, moun yo toujou ap plenyen. Si nèg yo t ap manifeste, yo t ap manifeste pou pèp la ki grangou, pou timoun k al lekòl paran y ap kouri al pran yo, y ap pran bal nan lestomak yo. Nèg yo t ap manifeste pou de bèl machin ke y ap boule, apre sa yo pral peze bouda nou, yo pral toufe nou pou yo tire kòb sa a sou nou. Manifestasyon men kijan l fèt, li fèt a pankat malegre. Lè w ap revandike, ou revandike a pankat. Pa gen vyolans. Dè ke w met vyolans, l ap difisil pou gon chita pale k fèt. Ou wè sa m ap di w ma nègre? Sa vle di menn, ann pa di peyi pa bon. Peyi a still toujou bon. Tout nèg ap defann afè pa yo. Paske nèg ki sòti la yo pa pale pou kòb la k desann epi manje rete tèt nèg. Nèg yo al pale pou afè pa yo, pa afè pèsonèl yo. Men pèp la poko vrèman pran lari pou pale de sa k fè l mal, de sa n ap andire nan geto a. Gandhi, e mwen k pou di w lè m pase nan geto a baz m konn nève wi menn. Ou bay 10 dola, ou bay 10 dola, ou bay 10 dola, ou bay 10 dola. E 10 dola sa yo baz mwen, nèg la tou manje yon pate avè l devan w wi baz. Nèg yo grangou wi menn. Pa gen peyi non frè m. Sa vle di men nèg yo gen twòp bagay pou yo pale. Anndan geto a, anndan geto a. Paske m desann Ayiti menn. M pa gen manje 150 goud ankò non menn. Non, 250 goud manje monte. Bò lakay mwen Petyonvil Gandhi, pou w manje yon manje la l ap 300 goud. Manje k gen figi a l ap 80 dola. Dènyèman m manje yon pwason patnè e 260 dola m achte l. Tande frè m. So konbyen kòb pou m voye ba ou la, pou m book ou pou 3 pwogram? Avèk 4 7. Bon, fò m ta pale ak 4 7 anvan. 4 7 ap dakò. Pase m ap ba l, m ap ba l props. M ap fè moun wè l pase l mouri lontan. E frè m ou ye, Gandhi. Mwen gen 3 pwogram pou m ta fè. Gandhi, gen anpil bagay. Gen anpil bagay moun yo pa konnen, moun yo pa konnen si w se frè m tou. Ou wè sa m ap di w, kòm se nèg m vire avè w nan street, n al manje ti manje nou, lè manman w kite ti manje a, n al manje, ou wè sa m ap di w. Ou se spaghetti. Spaghetti whatever sa l ye a. Lè nou fin manje kounye a. Spaghetti te konn vann 7 dola. Wi. Ou sonje sa, spaghetti sa ki te rele 7 la? Ou bay 7 dola, yo ba w spaghetti, yo ba w yon Tampico ansanm avè l. Lè nou fin manje l kounye a la, nou janbe, n al nan trip, n al trip, n al bagay. Bòdè, m p ap ba yon nèg manti, Gandhi, e frè m wi yo rekonèt mwen mye ke tout nèg yo. Bòdè, Gandhi ou konnen ti sa yo m ka fè l. E frè m wi, m p ap al mande w anpil lajan. Voye 6000 dola ban mwen. Voye 6000 dola ameriken ban mwen, m ap jwe 3 pwogram, m ap fè 3 toune pou ou. 3 toune a, m ap chanpyon 3 fwa. 4 7 mèt prete mizik nan BBC paske m konn BBC pwodui anpil, BBC gen anpil trak ki fèt ki bon. Fè l prete trak epi rive sou mwen. Kounye a nan moman an la, si 4 7 dakò, konbyen depozit w ap tann nan men yon nèg? Oubyen tout 6000 dola pou nèg la ba w yon sèl kou? Non, nèg la ka ban m 3000 dola ameriken toujou, depi sou premye pwogram nan, epi lè dezyèm pwogram nan m kòmanse fè pwomosyon pou nèg la ban m kòb mwen. E si yon nèg te se yon album li ta vle fè? Paske mwen menm ou gen yon demo li ta vle fè. Ah, atis, yon gwo bagay ou di la a wi. Men èske 4 7 gen pwa pou vin met vwa sou yon album ak Bob Kayou? Paske mwen menm chak jou m ap wè m ap antre avèk yon bèl koka nan men m, yon gwo galon koka. Misye ap antre ak tout ti blez li, tout ti bagay li. Kounye a, èske misye an mezi pou vin anfas yon demi dye pandan chak jou m ap vin freestyle epi ti bout kaye oubyen telefòn ou nan men w ou pral fri. Baz, m pa gen pwoblèm a nèg ki ekri. M pran egzanp lan sou Big Jim. Misye se yon nèg ki rèd. Chak m di l m ap kokobe l, li di m ba l tan pou l ekri 16 ba sèlman l met fen nan karyè m. E se yon bèl MC. M pa souzestime l non. Men aprè m fin chante, m ap konn si l ap ka touye m. Konsa m ap di w, paske se yon nèg ki rèd, misye inove pou kò l, misye fò. Men jou l jwenn avè m, m ap met fò l la de kote paske se yon lejand mwen ye mwen menm. Atis misye poko prè. Gandhi m ta renmen fè sa w vle. E frè m ou ye. Fè sa w vle aprè sa wa rele m wa di m konbyen w pwopoze m mwen menm. Paske w konnen m pa ka touye w. Sa w ban m m ap pran e frè m ou ye. Si se yon lòt nèg lajan nòmal, 10,000 dola. Paske game nan, kounye a gen lajan wi, gen lajan papa. Lè w byen gade m ap woule yon kadilak nwa la. Han. Epi pòch la toujou bèl. M konn ap vire a machin mwen la m gen 54,000 dola ayisyen ladann wi Gandhi. Mande moun y ap di w. M konn ap vire la m gen 2, 3,000 dola ameriken nan pòch mwen e lontan m te konn pòtan wi. Pandan m ap fè ti hit sa la YouTube ap ranbouse m. Epi m gen Toon Core k ap ban m ti bagay. Baz, pa monte m mal non. Epi m plen bèl ti chòdi Etazini k ap di demi dye. Wikenn nan la fò bèl wi. Epi, la, gade lasyans anvayi sistèm mwen baz, moun pa moute mal sou mwen non, ban m kòb kounye a, papa m pa pran tan pou 100 dola ankò non. Pou dayè 100 dola e 100 goud li ye kounye a Ayiti. 100 dola desann a zewo. Sajès nèt ale! Ok. E pou Topson li menm? Topson, ah, sa pa gen lyrics menm, sa fini. Topson. Yo, Topson e te yon dope mwen, m di w, e mwen k al chèche Topson, e m jwenn Topson, li te yon dope MC. Li te, li te, se te. E Topson se grenn nèg nan state la ki fè hit an Ayiti pandan l toujou te toujou nan state la, you know that right? M konnen sa men, men ki swivi k fèt, ki sa k fèt Gandhi, pandan ou se Topson ou di se ou k vin avèk rap nan state, gon pakèt nèg ki pran devan w. Lòt bagay, menm kesyon m ap poze w Bob, konbyen gwo hit ou fè? Konbyen gwo bout tonton hit ou fè, mizik ou jwe anpil nan pwogram, bagay konsa? Ok, ou konn sa k fè m p ap kouri di m fè yon pakèt gwo bout tonton hit? Ou konn ki sè, ki nèg ki fè hit pou mwen? Se moun ki fè mizik, yo woule mizik la nan yon moto la, timoun nan kòmanse chante l nèt pou jis li fini. Nèg sa fè hit. Lè w pran Blaze One, Blaze One fè hit. Lè w pran Blaze One, 3 mwa nan penal. Nan karyè m, mwen ka di m fon sèl nan karyè m. M ka di m fon sèl hit. Paske m sonje lè m al jwe anba tant nan Ti Pako Di Kole, se moun yo k chante l nèt. M fon sèl hit nan vi m, m pa wont pou m di l. M fè mizik moun yo tande anpil, m fè mizik ki mache. Gon diferans ant mizik ki mache ak mizik ki fè hit. Lè w fè hit, se lè yo jwe l tout granmoun ka fredone l, tout timoun ka chante l. La se hit. Men lè mizik ou mache, se lè w ap jwe l epi plizyè nèg nan foul la ap chante l ansanm avè w. Mizik sa mache. Ki 3 nèg nan rap kreyòl la ou panse ki fè plis hit? Blaze One. Blaze One nimewo 1. Wendy nimewo 2. Get Fantom fè hit wi. Misye fè Asefi papa, Asefi kenbe game nan papa, Asefi sakaje l wi. Li vin fè yon pakèt lòt bagay papa ki mache wi baz. Men 2 nèg sa yo m di w la Wendy avèk patnè sa men misye pa moun men. Nèg sa yo pa moun. 2 nèg sa yo 2 lejand. E Izolan? Oh Izolan fè anpil hit. Izolan fè anpil hit wi. Oh m bliye misye, misye fè anpil hit. Yeah, paske m panse, m panse misye se yon nèg kòmsi lè ap pale de hit. Non misye gen anpil hit. Misye gen anpil hit. Misye, premye album misye a te pratikman tout te hit. Oh, gade yon nèg mwen bliye. Gon nèg ki rele Black Boy Haiti fò nèg met respè sou non l. Wè Black Boy? Black Boy gen mizik la l ka kòmanse jwe l fò w chante l depi nan kòmansman jiska lafen. Respè pou Black Boy, respè pou Blaze One, respè pou Wendy, Respè pou Fantom Izolan. Nèg sa yo travay, nèg sa yo gen hit nan men yo zanmi m. M ba yo respè. Paske fè hit pa fasil. M ap goumen lontan m fè yon grenn hit. M fè mizik moun tande. Men m pa fè hit. Lè w fè hit se lè m di w, nèg la lage 3 mwa nan penal tout timoun kòmanse chante l. Li lage gran dosye tout moun kòmanse chante l. Wendy lage wadèvè sa Wendy lage a nan espas 3 jou wè tout moun konnen l. Nèg sa fè hit. M pa bezwen konn kisa yo fè. Trouble. Ou konnen ki Trouble Boy. Ak Trouble la men, ann pale bagay serye men. Sa ki Trouble Boy, ou kwè te gang ou nèg la te ye men. Non, non. Te gang. E pa frustre m frustre nou konnen m pa konn frustre Gandhi. M fè vi m. M son nèg ki renmen mizè m. M viv ak mizè m. Paske mizè m fè m konn kiyès mwen ye, mizè m fè m konn grandè m. Mizè m fè m konn valè tèt mwen. Paske gen de bagay m ap viv granmoun, m wè m pa fè kaka nan vi m, Gandhi, m wè m pa kòmsi gen de bagay m pa al fè, m di oh! Monchè m son bèl MC. E m gen kouraj bwòdè. E jounen jodi a gon ekip moun la k ap ban m respè, ou konn sa yo toujou di? Monchè Bob Caro son nèg ki gen kouraj menn. E gen anpil transfè m resevwa tou e sa moun yo di. Monchè pou kouraj ou m deside voye yon 300 dola pou w bwè byè wi Kency Djeve voye non w pou mwen. M viv de sa yo. Ou panse si m te yon nèg ki te abandone depi nan kòmansman, m pa t ap vin moun sa. Gandhi, m ap goumen lontan wi Gandhi. Bon, gen kesyon, gon kesyon m poze w, paske misye te fè yon pòs konsa. Èske w panse w ka desann Kafou pou al fè menm bagay ou te fè, ou fè e. Èske w panse w ka al Kafou pou al fè menm bagay la kot Franco Love? M gen 3 jeneral nan Petyonvil la, m t ap annik pase pran yo epi m pran yon pakèt lòt krezi parèy mwen, m desann anba, m veye Franco Love, m fout li 2 fay nan figi l. Ah, konnen w ap jwe. M ap jwe? Gandhi èske w pa konn demi dieu? Ok, ban m di w bagay. Èske w panse Franco Love, wi, Franco Love se yon nèg lari. Èske w pa konnen depi lontan Bob Caro se yon nèg ki renmen bif, Gandhi? Ou panse lè m wè Franco Love, m pral bese tèt? Ou se nèg ki toujou sou goumen. M pral panse, nèg yo pral panse, Bob Caro, m pral ba nou sa Bob Caro. Te gen 50 nèg. M ap pale w ansyen Bob Caro m te konnen an. Li ka mouri bò, l ap pete goumen a tout 50 nèg yo, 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 Gandhi. Men ti pitit tonbe anba menm nan, e se youn nan bagay ou renmen di, si w goumen ou pèdi ou di sa. Yo, mesye yo sot bat mwen, men m te jwenn yon ti piti. Bon, m toujou di l, m al anba Ti Grèg, Ti Grèg, Ti Grèg pouse m 3 bèl souflèt demen maten pa mwen k fè pwomosyon pou tèt mwen, m pran 3 souflèt. M se sèl nèg lè m goumen m pran kou, m di m pran kou. Men lè nèg yo goumen yo pran kou e pou yo di yo gen pou yo pran kou. Depi w wè gangster a dwe li toujou gen li pa gangster. Li pa onèt. Men pa paske mwen m pa kwè w ka kanpe devan devan e devan Franco Love. Franco Love vant li tonbe sou vant li tonbe sou jenou l. Vant li tonbe sou jenou l kounya. Ou pa wè mwen menm tounen yon mannken baz. M al nan spò wi. Franco Love, Franco Love pi heavy, pi gwo nan zòn li pase w. Èske kounye a, èske w ka kanpe nan zòn ou, ou mete 50 mil moun deyò, Gandhi, sa w sot di a, repete sa w sot di a, repete sa w sot di a. Franco Love pi gwo nan zòn li pase m? E te lontan. Kounye a depi w kite mè boudo w lonmen nonm w ap pran souflèt. E gran jeneral k ap tape w. Pandan live mwen an, gon nèg ki kanpe nan foul la ki di yo, tenten sa toujou ap ranse, li toujou ap vin ranse la, m pa vle wè l. Li pèdi plizyè ti bagay nan figi l. Epi yo fè l pase dèyè yon machin, li kouri podyab tèt atè, tout figi l pete. Vlèk nan dan l. E pa mwen menm non, pandan m ap rap, e lè m fini yo di m sa wi. M gen jeneral ki pa vle w pale de konsa de mwen. E te lontan Bob Kayo pa t gen moun dèyè l, pase kounye a yo wè m pozitif. M se yon nèg ki pozitif, k ap redi lontan e ki bay respè ak moun ki merite respè. M derespekte moun ki pa respekte m. By the way, DJ Dongs m anba, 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 anba Ah, DJ Dongs sa, e sa l fè pou vi l? Nan kòb, m ta swete w monetize YouTube ou a pou fè kòb. Wi, gon moun ki di m li pa monetize, egare. M gen moun nan tcheke m, inbox mwen, m ap ba w nimewo l, l ap jere sa pou ou. M ta renmen w fè kòb a sa w ap fè a. Men m ta renmen tout ti jèn fè kòb nan sa y ap fè a, pou demen nou menm lè nou mouri, pou nan fiti nan granmoun lè nou vin gen pitit, pou menm kòb sa a nou gen l kache yon kote. Mwen, m konn ki rèv mwen konn di. M bezwen 4 santyèm tè, youn pou chak ti gason m yo. M gen Sebastien, m gen Christian, m gen Bryan, m gen Kayou. 4 nèg sa yo, m ap fè, m bezwen 4 santyèm tè. Si Bondye ban m pouvwa, m ap gentan fè sòl sou li pou yo. Epi ke nèg yo met grenn nan dèyè yo lè yo fini lekòl yo, fini etid yo, fini kay yo pou yo viv, pou yo pa pase menm jan avè m. Paske mwen, m fè vi m, m ap pase mizè, ma nègre. M fè vi m, m ap lite pou fanmi m. E bagay ou konnen, Gandhi. M konn gen kòb nan pòch mwen, m ret grangou pou m pote l pou moun lakay mwen. Yeah, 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 yeah. M renmen fanmi m. E fanmi m depann de mwen, Gandhi. Se yon bagay m toujou di, frè m, papa m, tout moun nèt. Sèl gran frè m nan la m ka di k pa depann de mwen paske misye nan ti djòb li, li lakay li a madanm li. M gen 5 frè, 4, 3 sè. Papa m fin granmoun, papa m e sou kont mwen tou granmoun. Sa vle di mwen menm, pandan w wè m p ap fè it, m p ap fè anyen nan ekri ti 16 ba, nan vann nèg ti 16 ba, avèk fanatik k ap sipòte m bòdè m viv. E ti sa m gen an m pataje l a moun tou, e m fè anpil byen. Bon, lòt bagay ki gen an palan de leve men, gen yon bagay anpil moun kritike w anpil, se poutèt ou t ap pale de jan ou bat, big up 3 pwen, e kijan ou bat yon fanm, bagay konsa. Monchè, Gandhi, pandan moun yo fache dèske m ap di jan m bat yon fanm, m ta renmen anpil nan nèg sa yo, anpil nan fanm sa yo, yo pase mizè m pase ak yon moun, epi pou moun sa al derespekte w ak kiyès? Ak kiyès Gandhi? Yon nèg lè w achte mayo, ou di baz, m ap ba w sa wi menn, ou mete w nan yon chache w ba li l, ou voye l dèyè mi an ba li. Nèg ki di w, atis la m poko pran anyen non men m di, bay misye yon pate mwen ba l yon ti kafe. Gandhi, gen de bagay yon fanm fè w, se kouto w ta foure anndan vant li yo pou fini wi. Ou pa ka pale konsa. Granmoun pa leve men sou granmoun epi vyolans sou fanm. Kòman w t ap santi w si se te sè w yo te ok. Imajine w te sè m. Gandhi, youn nan bagay mwen toujou di moun yo toujou di m fou. Depi sè m nan, mari l okipe l, mari l ba l manje, l ba l bwè. Mari l fè tout bagay pou li. Li chwazi trip avèk nèg ki pi sal nan blòk la. Fè ap ri mari l la, mari l la ka tire l, Bob Kayo ap vini, m ap kriye se kòm demi dye pa kriye. M ap vini m plenn nan kè m krache erè. M ap plenn nan kè m krache erè epi fini. Atis, Gandhi, ou genlè pa konprann sa k rele lè w nan yon kay avèk yon fanm. Gandhi, ou konn kouche, mache nan kay la pral fini nan samdi epi nan vandredi ou kouche je w kale konsa tout moun ap wonfle je w kale. Men m fè eksperyans lan, m fè dizan nan kay a fanm. Konbyen madanm ou konbyen madanm ou pase? On sèl madanm nan epi m te renmen manzè, m te renmen manzè pou m mouri e fanm ou te konnen depi lontan. M panse ou gen nenpòt 12 pitit wi. Non, m gen 4 pitit, m toujou fyè pou m di l. On fanm ou pa renmen m pou 4 pitit la, m pa kyè de ou pa renmen m paske mwen mwen p ap wont pitit mwen epi nan vyeyi m pou yo pa vin wont mwen. Paske depi w wont timoun nan nan piti, ou wè nan granmoun l ap wont di w se papa l paske w ap pèdi dan, figi w ap defòme, l ap di e pa papa m. Men lè w te fyè pou w te prezante l bay piblik lan, l ap fyè pou l di sa e papa m. Gandhi. Antouka Bob Kay ou pa gen dwa fè, wap gen dwa fè eloj ou leve men sou fanm, sa pa fèt. Non, enben pandan map di w sa la e sak fè kounye a la Gandhi, pandan tout moun ap plenyen an, m pa nan relasyon. Bob Kay ou pa gen madanm, li pa gen mennaj, Bob Kay ou gen ti sex friend li, m chaje. M gen plis ke 50. M rele sa, kòman w ye, vin wè demi dieu a. M rele sa, kòman w ye, vin wè demi dieu a. Epi nou kason, w ale, m poze. A vle di m pa pral pran madanm ankò. Epi nou kason. Wi, paske ou konnen mwen menm. Epi nou kason. Ou wè frè m, paske mwen menm mwen gen gwo san, m gon gwo san anraje, a la limit ke fanm nan fon ti fo pa, demi dieu a ap vire dèyè do m epi èt imen an pral manje w. Paske e imen an ki pa gen san fwa l. Tande. Grann di monchè, m te fyè pou m te fè ti pale sa avè w menn, paske ou konnen mwen menm depi l fè lè sa yo fò m dòmi, m son nèg ki dòmi a 8 è depi lontan. Ou konn tanperaman m. Ebyen, e Bob, n ap di w mèsi. Men sèlman se sa m ap di w, mwen panse ke nan jan ou prale a la, gon moman k ap rive ou p ap ka mache ni Pòtoprens, ou p ap ka mache yon grenn kote, paske tout nèg pral sène w menn, ou ap fè e twa kèt ènmi. Ey, Gandhi. E epi lòt bagay ki genyen, èske kounye a lè w pale konsa, w ap gen kouraj pou lè w wè nèg la pou pa vin met chapo ba, I'm sorry bro, w ap bay sa, sa se youn. Bob Kayou te konnen an? Gandhi m vin pi danje. M vin pi fou wi. Wè men Jeff Replik ap di sa, pi gwo pi gwo feblès ou sa menn. Ou fache pou nenpòt bagay, ou gen gwo san pou nenpòt bagay, ou ka pete goumen ap, ou ka pete goumen avèk pwòp pwòp zanmi w. Ok, ou wè Jeff Replik anba, Jeff Replik anba anba live la? Enben, Jeff konnen mwatye nan Dieu a. Paske mwen menm, epòk nèg sa yo, nèg yo t ap fè yon bèl ti travay nan replik, wè sa m ap di w, depi Dieu a te la m te konn al beni nèg yo. Nèg yo toujou wè jan m ap move. Nenpòt ti bagay fè m move, nenpòt ti bagay fè m anvi goumen. E dèfwa Gandhi se lang mwen m mòde, gen de pafwa se mayo m mwen manje, gen de pafwa tou se yon plim mwen chache m manje. Wè sa m ap di w? Gandhi, mwen m kapab. M ka ankese kou. Sèlman m toujou di w nèg pa kanpe de lwen ban m bal. Sa fè lach. E gason e rive sou mwen ann goumen. Pa banm kout kouto nan do. Men m pi m ta pi renmen ou mete m nan ou vini, ou mete m nan mitan ou di Kayou, defann tèt ou. La a depi ou kale m, a monchè e djòl m genyen. Men ou pa di sa papa, wè, ou gen chwazi moun, pou gen pa ou pa ou chwazi moun pou fèl. Ou pap janm, ou pap gen se de nèg ou pap janm fè sa. Ou pap janm di e Franco Love sa. Ou pap janm di. Sa w konnen m te di Franco Love? M te di Franco Love chache yon pè gan m ap chache youn nou desann Channmas. M panse l t ap fè l. Gandhi, m pa gen pèsòn sou latè m respekte paske nou tout se être humain nou ye, mwen menm se yon demi dieu. M au-dessus de tout. Mèsi anpil Bob Kayou, pase yon bòn nwi. M beni w frè m, ouvè kò w, ouvè kò w man, ouvè kò w. M te kontan gen w aswè a. Epi tout moun sa yo tou al abòne avè m sou YouTube paske chanèl la, m gon bagay m ap lage nan je yo la, m pral esplike. Konn sa m pral fè? Gandhi, jan w wè lavi atis la ye a, m pa nan telefòn jou maten, m pran yon gwo bidon koka, M pase m pran 2 bèl pla poulè, epi m antre nan yon bouf, m fèmen kò m, epi m esplike sa m fè jou a. M soti Petyonvil byen move, m desann anba lavil. Rive m rive, m chache yon ti trenken malkil. Popo a te anfas mwen, l ap griyen dan, m fè l vale dan l. Se ak yon wozèt, m kouvri tout entènèt la. Nèg y ap mande kisa k pase, Bob Kayou ap rete yon wa. BBC, respè pou ou, koz gen yon ti popo a pami nou. Yo, ou konn kiyès mwen ye? Demi Dieu a. Depi nèg yo pa respekte m, m ap fann yo. Ou di ou pa konn ekri. Sa w fin di a la, piga w al, lè w al tande mizik la, se menm bagay la w al repete ankò. Ou wè sa m di la, m gentan bliye l. Ok, e yon lòt ankò. Yon lòt ankò. Pou pa repete menm sa w sot di yo la. Tande, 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 tande. Maten an pran dan m pran lari, tout moun nèt ap kouri, mande kisa k pase, se bal k ap pete, Babilòn je mare. Mwen menm mwen rete fristre, m chache yon kote, m lage machin nan, m pran yon vye poulè, m al chita nan kwen an, m al kalkile. Gade Gandhi k rele m, li di m, èske w ap live pita? M di, pa gen pwoblèm, avan sa, fò w ta ban m de twa dola. M te razè. Avèk ti sa l te voye a, m fè gaz, m fè street, m rive la, m vin pran yon ti wifi. Tout moun ap souri lè yo wè live sa, demen si Dye ve, y ap di, wi, Bob Kayou sa, monchè, misye s on ti krezi. Fè nèg yo wè, rap avèk pwezi, se diferan, nèg y ap fè pil tenten, pandan nan chak blòk m ap fè dife pran. M pa ekri, s on fason pou m fè nèg yo ah, m kite sa, paske m ap pèdi. Demi dieu day nigga. M rive nan nivo la m pè tèt mwen. M rive nan nivo la m pè tèt mwen. Demi dieu nèg Demi dieu demi dieu. Ou wè jou game nan pèdi m yap fè foto yap fè kòmsi yon pakèt bagay yap mete sou channmas kòmsi la yap mete m kanpe tout jan foto m pòtre m paske mizik ayisyèn pa gen moun tankou m mwen t kwè m konn di m beni w al dòmi anpè e tout moun ki tap swiv mwen m beni nou ouvè kò nou anvan nou dòmi sonje priye kreyatè a paske kreyatè a e papa m Jezi e gran frè m m se demi an. Si Jezi se gran frè w ou pa ka bifa Topson non paske Job Topson e ti Jezi. Ah ti avèk Jezikri ti Sak ti a depi wè nèg la met ti devan non e ti vòlè ansyen ti vòlè nan zòn. Sak Topson nan ti Jezi. Ak sport nèg la di. Lè m rive New York Topson wa vin pran m pase mwen m pa espere pou te New York e Miami m prale papa. Miami tèt dwat. E la m ka vann tèt mwen. Gon bagay Bob Caro te di m, m pa bliye. Misye di m yo grandi lè m t ap fè bagay kòmsi serye. M pa janm konn fè hit sa yo. But ou wè jounen jodi an lè m ap pale anyen. Gandhi, lè m ap fè bèl mizik, m ap pale byen, m ap ranje bouch mwen, moun yo pa okipe m si m son chyen. M telechaje yon moun fou, m enstale l sou mwen. Lè m gade m wè lemond ap gade m. M pral telechaje dènye fòma a met sou mwen la nan jou k ap vini yo. Ki moun fou ou chwazi nan tout moun fou yo? Poze w. Ki moun fou yo? Ki bò w chèche moun fou sa pou w enstale l? M al telechaje l yon kote w pap menm konnen menm. Ou pa wè Sipèman te vole l pèdi fòs li vole l al dèyè yon ti kristal byen lwen. Ebyen e konsa m fè l. E paske m konnen nou toujou ap pale, nou toujou ap pale nou di trapper yo, trapper yo fou, m panse se son zonbi trapper met sou yo. Ah monchè, mond pa m nan trapper pa egziste, menm mo sa m pa konnen sa l vle di. M pa konn sa k trapper a menm. Sa vle di ou pa bay respè a kolonèl? Kolonèl, m respekte efò kolonèl papa. Chapo ba. Mwen menm misye, e menm bagay kolonèl fè avè m wi. Pou ou menm ou panse kolonèl fou? Kolonèl fè, kolonèl la lap mache dèyè nèg kap fè mizik, kap fè bèl mizik, lap mache lap bay blag a nèg yo, epi nèg yo ap atis sou li, lèl gade l wè li menm, tout sa nèg yo ap mete odas yap mete a li te ka fèl tou. Kolonèl telechaje yon moun fou tou, l enstale l. Lè kolonèl fin enstale moun fou a l wè kòmsi lap byen pase kolonèl telechaje yon dezyèm. E dènye fòma lap chache la a menm jan avèm wi. Nou pa imen nou menm. Game sa a nou pran kontwòl li. Game sa a nap charye l. Anyways, m sipoze gen kolonèl yon jou nan show a menn paske m ta Bèl MC, bèl, bèl, e frè, m pa ka di bèl, m pa ka di bèl MC, m pa ka di bèl MC, men yo, m renmen kouraj misye, m renmen fòs misye, paske kolonèl jounen jodi a lap viv de sa lap fè a frè m. On nèg ou egri, ou ka fristre, paske ou pa nan plas li. Sa lap fè a l bon baz mwen. Tankou dènyèman m te pale de, m te pale de Wendy tou, m respekte efò Wendy. Wendy son nèg ki gen ti pwoblèm, sikolojikman ou wè Wendy son nèg ki pa nòmal, tout lè l sou sèn nan. Moun yo pa, sa y atann nan se pa li l bay. Se kòm si yon bagay ou filme, ou annik filme sa la, ou lage l la, ou di moun yo gade. Misye son nèg ki fè anpil efò. M respekte kouraj misye, e m son nèg ki aji, m trè emosyonèl, gen de pafwa m voye bagay yo woy woy, ou wè sa m ap di w, men yow, m respekte efò misye, se youn nan bèl MC depi lè G-Bobby mouri ki ap kenbe game nan, yow, misye kenbe game nan nan gagann, ou gen Fantom, ou gen yon pakèt lòt nèg, ou gen D-Ozzy, ou plen bèl MC man, k ap travay sou chapo ba, m renmen nèg yo. Alò, èske nèg sa yo, nèg ou site la, se de nèg ou pap janm bif avè yo, ou kòmsi ou M pap bif avè yo paske, m pap bif avè yo, e pa respekte m respekte yo paske yo fò non. M respekte efò nèg yo, paske mwen mwen wè tout efò m fè, jiskilè yo vin rekonèt mwen. Nèg yo annik vini kap kò yo rekonèt nèg yo, M respekte efò nèg yo men. Ke nèg yo beni brother, ke Bondye beni yo men. Ok. Mèsi B.O.B. Kayou men, n al fè wout ou. Gandhi, m se youn nan nèg la. Nèg la gen dwa ap fè show. Ou wè show a gen 5 moun, 6 moun. Depi w wè l di l envite Bob Kayou la fin du monde. Pase, w ap wè moun. Gandhi m rive yon kote menm manje m al manje m pè manje nan lari, m pa ka manje an plen air. I'm a God man, man. All eyes on me, mother nigga. Lè m nan street la, man, all eyes on me, nigga. All the bitches wanna see me, man. But, you know, the God man on the street, bro. Eske lè m desann Ayiti m mèt tcheke w? Tcheke m, my nigga. I got my fucking Cadillac nwa dò. Ou ka vire nan Cadillac la epi gade men, m gen bèl bout a wous mwen men. E m pap bliye, m pap bliye salye e sponsor ofisyèl mwen, menm lè li pa sponsor m ankò. Miami Boy, pi gwo boss game nan. On nèg, pa gen lòt boss. Only li menm. Miami Boy, respè pou ou, chapo ba pou ou. Jounen jodi a lè w ban m bèl bout Cadillac nwa m ap woule nan vil la. Ay machin mwen an se yon grand Vitara, m rele l Cadillac nwa, e konsa m batize l depi lè l nan men m nan frè m. Paske lè w pa t gon bèkàn ou vin gon gwo bout bagay konsa, yon Cadillac li ye nan lavi w papa. Ke Bondye beni misye a tout fanmi l man epi lapè man. M pa Ki pwoblèm ou gen avèk misye ki fè l pa M pa gen okenn pwoblèm a misye, sèlman misye di m li menm èd li fini pou mwen, èd li fini, eh pa pou mwen non, èd li fini pou Ayiti. E m pa konnen kisa misye jwenn sou wout li, paske ou konnen, dè ke w di w ap bay a yon pèp ki grangou, y ap plonje sou ou, y ap fè w de bagay ke w p ap renmen. M pa konnen a ki entansyon, m pa konnen kisa, but misye sèlman di m. Ti atis sorry si m pale avèw konsa men èd mwen fini pou Ayiti m pa nan m pa nan bagay but bon m pa konnen si èd li fini pou mwen li te ka pa vle di m li nan sans pa m nan men jiska prezan m di misye mèsi ke Bondye kontinye beni l pitit li madanm ni ke misye viv yon 50 ans pli ta plis met sou sa l gen la met yon 50 ans sou li ankò pou misye byen viv byen trip e lè sa pou m gentan gen bagay nan men m pou misye wè m jan m grandi nan yon pakèt lòt bagay epi lè sa menm lè misye gen tout sa l gen men pou m achte menm yon pen fè misye kado m di misye manje pen sa a frè m ou jwenn yo te ban m yon bagay manje pen sa a paske m pa nèg ki engra baz konsa m ap di w frè m. Yow ebyen ok man so kòman mizik wap fè a ap rele mizik ou pral fè a kòman lap rele. E pa mizik li ye m ap annik antre nan bouf m freestyle nèt ale epi m lage a tout videyo. M pral esplike sa m fè jou maten an, sa m fè jou maten an. M sot Petyonvil, m manje, m anvi manje yon pate, m desann anba, m pase nan baz nèg yo, m pase bwè ti pwopwa sou kontwa lan, l ap fè, gade demi dye a mesye. M te dwe wè m nan bouf menn. Ok. Anyways, ale Bob Kayou men mwen m fò m al dòmi tou. Nimewo kontak la 38 77 38 77 13 59 38 77 13 59. N ap jwenn mwen sou WhatsApp tout kote nèt pou pwogram. 38 77 13 59. Epi vandredi m ap tann tout moun nan Kwen Vè kote m pral boule pwogram sa sou Wil. Vin gad sa k on fristalè, vin gad sa k on gwo rapè, vin gad sa k on demi dye. Ale an pè, ke Bondye beni nou, ke Kreyatè a beni nou, Dye an kè a beni nou. Epi demi anba nou pral la. Dakò tou non men, m pa ka voye w ale, mwen pou ale. Yo, ale non cheri, ale non frè m, e frè m ou ye, ou konnen m renmen w anpil tou frè m. M beni w grandi, al dòmi an pè frè m. M pa ko janm ka wè kòman pou m, m pa ka wè kòman m retire w nan live la, m nan gon live. So. Apa moun yo ret la vre, moun yo ret la wi. Alon kaka mesye. Live sa te good. Wi, 38 77 13 59. 38 77 13 59. Lè n ap mete l konsa, sa fè n pa voye kòb sou li. M t ap ri vre. Peyi fèmen, m ap resevwa lajan. M t ap ri vre. Ou konn tande 7 segond? 7 segond? E sa k fè m te tande misye, se paske yon lè misye te wè m ap fè anpil bòz, misye al dèyè lonmen non m yon fason pou l ka parèt, epi gon nèg ki di m tande misye, m di m pa konn tande l, yo te voye ban m tande yon mizik li, li fè ti efò. Misye gen ti talan, men ti talan li egal a talan ti frè m nan k konn ap benyen nan douch la lè l ap rap, lè ti frè m nan al fè, li di a m ka rap wi, lè ti frè m nan gen foli, epi m konn tande jan l ap fè makak yo, misye apeprè. Men! M se demi dye. Only demi dye gen m nan. Gandhi ale an pè cheri, bon m al dòmi man. Ebyen wout pou ale wi man, bon wap pede di m ale an pè a. Demi dye on thing nigga. Gade, Gandhi konn sa k bèl. Gade, m se sèl nèg nwa. Mwen di, mwen di w bagay Gandhi. M se sèl nèg nwa ki gen cheve siwo. Ou wè sa m ap di w? M se sèl nèg nwa ki gen bèl cheve siwo. Epi, Gandhi m se sèl nèg ki p ap fè kòb lè w kwaze m nan lari ou pa ka gade m nan je. Pafen sou mwen se yon bagay tèt chaje. Plizyè pafen. Lè m fin abiye m ak, gade, gon ti bebe k vin lakay la, m ft, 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 mete l la, m pran lòt, ft, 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 m pran lòt. Li di, oh, ou fou mesye? M di, non. Depi demi dye a nan yon distans, fò yo di, demi dye a nan street la. Lè m di m se sèl nèg ki p ap fè kòb ki toujou clean. M ta bon fè yon trèk ak kolonèl vre, pandan nèg yo di sa. Kolonèl, bon e pwogram nan yo bezwen fè, bon, gon moun ki di m l ap fè pwogram sa Senmak wi, li di m novanm, 18 novanm, kolonèl Bob Kayou, DJ Tony Mix, yo di m y ap fè l Senmak. Bon, moun nan gentan prè pou l ban m depozit. Yo di e pwogram tout moun ap tann. Anpil vil ta renmen fè l tou. Bon, m pa konnen, m ap tann lajan. Lè nou prè, n a di m. Si w monte yon track ak Kolonèl, trap w ap trap oubyen w ap rap hardcore? M pa konn sa m ap fè, paske mwen menm, e lè m dèyè bouf la m fin freestyle. E, ou konn sa k fè w di sa? Se paske w konnen m sou plizyè fòm. Gandhi, yon afro konpa m ta pral lage a tout videyo. Ou konn sa k fè m pa lage afro konpa a tout videyo? E paske bif sa vin foure la, m pral sakaje piti a sou beat la, epi apre sa m ap fè l. M tande yon diskisyon deyò, ban m al beni nèg yo. M beni nou mezanmi. Anvan n al dòmi, rele kreyatè a, rele Dye a, pale avè l epi rele Jezikri ki se gran frè m, epi pale de mwen tou ki se Demi an, epi lapè. Ke Bondye beni nou nan pouvwa l. Ti Jezi. Topson, ey, ou konn sa m ap fè? Gandhi, m ap fè Topson kado yon hit tande papa. Misye plenyen twòp sou entènèt la, G. Vye Big Fa fè hit sou misye, vye Biggie Star lage bout videyo, bout bagay. Kounye a misye m ap fè makak ap plenyen tout jounen. Topson ou fout plenyen twòp, met grenn nan mouda w bif nèg. Fwape nèg. Ou wè jan m fè mwen menm, ou wè sa m te fè nan yon bagay ki te rele Level, Miss Boss te envite m. M kap ko w, kap ko w, kap ko w la fin du monde nan mouda tout MC. Ale an pè, m beni nou.